Bonjou, bonjou, bonjou le monde entier, pèp ayisyen. Kòman nou ye? Di m kòman nou wè m? Kòman nou wè m pèp la? Jodi a m antre lakay nou. Nou konn sa l ye deja, sa se anperè a, se mwen k van vante van an. Se van vante van. Humm, mwen gen kèk tan depi ke mwen pa janm pale. Mwen gen kèlke jou depi m pa janm di anyen. Men jodi an, sa k fè mwen pran inisyativ sa a pou m pale, se paske mwen wè gen anpil moun ki kontan nan lanmò Jimmy Danger. M ap di nou sa, mesye dam, lasosyete, pèp ayisyen. Lanmò pa yon kado non. Lanmò pa yon kado. Lanmò, lanmò mache ansanm avèk lavi. Depi w fèt, fò w atann w ap mouri. Pa gen moun ki pral panse lanmò gen patipri, lanmò gen zanmitay, lanmò gen moun pa l. Non, lanmò pa gen moun pa l. M pa wè poukisa nou menm ayisyen n ap kontan nan lanmò Jimmy Danger. Sa k ap di se yo menm ki t al fè maji, sa k ap di dis dèt. Nou tout konnen Jimmy Danger s on rockstar ki show off. S on showbiz li ye. Se la l fè lajan l. Se konsa ke li fè kòb li. Men jodi a m pa wè poukisa tout pale anpil sa yo, tout bagay sa yo. Moun ki ka di Jimmy Danger rest in peace, n ap di Jimmy Danger rest in peace. Men m pa wè poukisa nou oblije ap fè tout koze sa yo sou Jimmy Danger. E si Jimmy Danger pa mouri? Si Jimmy Danger tounen sou rezo a an bèt, kijan n pral santi nou? Laplanta, Laplanta, kijan w pral santi w si Jimmy pa mouri? Hein, lòt, lòt ankò, pakèt ankò k ap pale. Yo, kijan n ap santi nou? Nan mond mistik lan, gen anpil bagay, gen anpil moun ki pa ka konprann sa ki vle di mistik. Gen moun ki mache dwat, yo mouri. Gen moun ki mache kwochi k mouri. Paske, m toujou di l, lavi pa gen fè kado. Depi w ap bat lestomak ou, fòk ou gon bwa dèyè bannann ou. Ok? Wè, depi w gen rèn nan kanpe avè w, rèn nan dèyè do w, ou pa byen pè anyen. E ni li pa pè ni. So jodi a m kwè chak grenn Ayisyen nou kapab konprann. Nou se frè, n se sè. Nou wè kijan Ayiti ap kraze. Nou wè kijan peyi a fin degringole men poukisa nou pa vle pran yon egzanp tankou moun Wanament yo k met tèt yo ansanm pou yo fè kanal yo. Men poukisa nou menm Ayisyen n toujou ap batay. Men poukisa 17 oktòb 2023 k pral rive la nou pa gonfle venn nou pou nou ka pote gouvèlman Ariel Henry k pral lan eserye a. Yon dal vòlè, yon dal blofè ki pran yon peyi, ki mete yon peyi an otaj. Jodi an, men nan kisa yo lage nou. E m ap di nou sa, m ap fè n konnen sa. E pa, sa se pa kòmansman, sa e kòmansman an. Chay la dèyè, paske gen lòt moun nan peyi sa k pral mouri san malad. E pa sa m ta swete non, men gen anpil lòt moun ki pral mouri san malad. Gen moun ki pral fè tout vye maladi. Paske m ap fè nou konnen, Kenya, Menm si nèg sa yo ta antre an Ayiti, yo pap gen pouvwa pou yo tire oken Ayisyen. E si Kenya ta pile sòl la, y ap vin peye kama gran gran paran yo. Nou menm Ayisyen nou se ozo, menm si nou pliye nou pap janm kase. M ap di tout nèg geto, nèg Lasalin, Fòtouwon, Gran Ravin, nèg Bèlè, nèg Tibwa, tout gwo, tout gwo fòs yo, tout gwo espri yo, tout gwo zansèt yo, y ap akonpanye nou jiskobou pou n batay. Fòk Ayiti libere. Nou menm nou se pitit la Vierge Noire. Nou se neye pa pè. Nou se van vante van. Katcha PK. Facebook, Katcha PK. KATCHAPK. Al sou Twitter, Katcha PK oubyen Van Vante Van. Instagram, Katcha PK. Follow me on YouTube. Van Vante Van oubyen Katcha PK. Yo, nimewo a 37 43 43 32. Pèp ayisyen an, reveye nou, resezi nou. Paske Ayiti fòk li chanje, fòk sa chanje, fòk Ayiti chanje. Viv libète, aba esklavaj. Yo, jodi a nou konnen se yon gran jou li ye, se jou la rèn Zilibo an, nou wè, ayè jou mètrès la. So, tout Ayisyen ki konsekan, ki kwè Ayiti ap chanje, n ap batay pou chanjman Ayiti. Nou kwè nan byennèt Ayiti, se byennèt nou, fòk nou tout mete tèt ansanm pou nou fè yon sèl batay, hein. Jodi a m wè se yon gran jou, se jou mèkredi, jou la rèn Zilibo an. Manman Boran, so, nou konnen mesye, se batay li ye, kanpe goumen li ye, n ap toujou kanpe goumen, nou menm nou pa janm pa kanpe goumen nan non tout gwo zansèt yo. Ya mesye yo. Yo, m ap viv, man, lakay mwen la, tout bagay pou fèt. 37 43 43 32, yeah. Tout sa w benyen moute lan pèsekisyon. Lan pèsekisyon, benyen moute lan delivrans, lan travay, rele m 37 43 43 32. Van vante van.